Okap. Kèt! Apèn m pral di Okap la, w retire l nan bouch mwen. Ah, Okap, wi. Konbyen tan w gen depi w ap viv Okap? 21 an, depi m fèt m ap viv la. Ah, ok. Ou gen viza pou al Pòtoprens? Pòtoprens se pa Ayiti ye, moun bezwen viza pou ale? Ayiti ye, men nou menm ankò nou di Okap pa Ayiti. Ou pa ka antre Wi, Okap, Okap se yon lòt bagay. Ebyen, ou pa ka antre Pòtoprens nenpòt ki jan. M antre Pòtoprens, yo fè m, yo, nèg moto yo pran meyòt pou y al ansanm avè m Dèlma, yo pran 300 dola nan men m. Poukò? Pouki y fè y sa? Y pran 1500 goud nan men y. Yo pran kòb an mal. Pi sa ti meyòt pou la pou l desann ak anba pou pi pran 1500 goud nan men y. 300 dola yo pran, vòlè yo. I pran 1500 goud nan men y. Fè pale moun ake Pòtoprens mal wi. Atche. Wi. Lè fini chak m pale yo tonbe griyen dan yo. Se konsa yo ye ake moun ake Okap wi. Okap chè, Okap chè tou wi. Alè yo vini Okap nou pa fè yo sa. Mwen menm m te ale Okap tou dènyèman wi. E vre? M rive Okap, m peye yon chanm a otèl pou m dòmi. Li vini pou ake 100 dola, 100 dola, bon dola, bon dola wi. Bon dola wi. Ou tande y? Kot manman w? L ap dòmi. Sèy ou menm ja w klè? Wi, m poko ka dòmi. Pase men w nan ja w mwen, pase men w nan ja w. Waw. Èske se w bon moun Okap? M pral di w, m pral di w yon bagay la. Depi w di m kisa l ye, ban m tou abòne avè w. Pou lè m ap ba w kado a. Ok. Abòne avè w. Depi w di m kisa l ye, m ap ba w yon kado. Klè. Nou konnen m pa fè foulay. Dakò, m ap tann. Ok, ann ale. Ou se moun Okap, pa vre? Ok. Cheve a kanpe pou m pita m pa de. Kòman? M pa tande w pale, ou pale twò, w ap vòlè m, w ap vòlè m. W ap vòlè m. Ou pale twò vit, m pa gen tan tande w non. Pa pale nan kòmantè a non. Tapote pataje cheri. Tande m byen. E moun tapotaj m genyen a moun pataj. M pa gen lòt moun ankò. Pa pale nan kòmantè a. Cheve kanpe pou m pitan m bade. Chofè kanpe pou ou pi anba ou bade. Ahh ou pèdi ankò. Ou gen dyare. Ou pèdi ankò. Ou pèdi ankò. E pa vre m genyen. M tap baw kado a men ou pèdi. Tande kisa m di w. Mwen di w chofè kanpe pou m pitan m bade. M pa konprann nou pa pale konsa okap. Bon ou pa moun okap. Moun okap m ye wi la m fèt wi. Ebyen ou pa moun okap kote ti sa m baw la kote sa la ou pa ka reponn nan. Non men la m wè se jagwa wap pale m pa konprann. Mwen di w konsa. Chofè kanpe poum pitan m bade. Chofè kanpe pouw pita w bade, sa vle di pita w gen kaka e kaka sou li. Ebyen poukisa w di m pa di l byen? Ou pale twò vit. Ebyen fò m pale rapid. Ou gentan se moun Okap. Fò m fon jan pou m bon sou ou. M di w chofè kanpe poum pitan m bade. Ou ale twò vit m genyen, m genyen. Pale, pale pyès vit. Ou pale vit m pa gentan menm tande sa w di m nan non. Ke Ti zanmi, èske w pa tande m di la, chofè kanpe pou m pitan m ba, chofè kanpe pou m pitan m bade, chofè kanpe pou m pitan m bade. Ou te pale twò vit Bensy. Ah ok, ok, m te pale twò vit. Kote w ye, baryè, baryè boutèy? Avyasyon. Gen avyasyon anba tou? Wi. Oh, nou eklere nèt anba. Nou mete yon, nou mete yon. Oh! Nou te toujou eklere wi. E, moun Okap moutre moun Pòtoprens leson wi. Wi, e pa manti. E pa manti. E pa manti. Nan kè vil la vre, jan m te wè a gon leson anba. Pa fè sa. Wè la w ap ri, w ap fè tapaj. Oh, men cheri, men ki, oh Bondye, ban m pa pale, ban m rete gade w k ap met nan bòl mwen. Ou mèt, ban mwen, ban mwen. Non. Ou mèt pale. Wi. E m te fon pase e anba a, ou konprann? M te fon pase. Men, timoun! Ou wè timoun Okap yo? Wouy, Jezi! Ou wè timoun Okap yo? Ki laj ou? M gen 21 an. Oh, ok, m ka fè ti pale. Ou wè timoun Okap yo, timoun? Timoun Okap yo tèlman bèl. Gade, jan w wè ti pitit sa ye a. Yo nwa, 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 nwa. E, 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 dan yo blan, genyen ki lèd tou. Ya, m pa ka fè mantò. M pa ka lage tankou e nou tout ki bagay, ou konprann? Genyen ki lèd anpil. Genyen ki lèd anpil. Genyen m wè, e paske pou lapolis ki fè m pa bale yi de to. Tèlman yo lèd. Men pifò, gen pifò ki bèl. Ya, pifò bèl. Yo nwa, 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 nwa. Tapote pataje. Ti, m di w m rive Okap. M rive Okap, timoun. Depi lè m fè sa, m desann avyon an. M moute avyon, bon, se te konsa. Ah, ou konnen ou moute avyon. Mwen moute bourik. Ya m moute avyon souvan, m moute avyon souvan. Depi lè m fè sa, m mete pye m atè nan avyon an. M kite avyon an, m kanpe, m ap gade avyon an. M ap panse a lè m pral moute avyon an ankò. M mete pye m atè nan avyon an, m gentan wè yon pakèt bèl timoun, men e paske m t ap gade avyon an ki fè gen bagay. Ou tande avyon an? Gen Delevit m ap pale. Gen bèl fanm wi. Gen anpil bèl fanm. Èske w tande tout sa m di yo? Wi m tande, m ka pa konprann men m tande. Bon ou pa di m di twòp avyon. M pa di sa. M te plis fokis sou bèl fanm ou di w wè yo. Lè m desann, gon kote m rive, m al achte yon manje man. Yo, gon kote m al achte yon manje, machann manje a bò lari a, paske m renmen ti aleken m, guys, tapote pataje. M renmen, m janm bòbòt bada. Epi m al bò lari a konsa, m al achte ti aleken an, lè m rive, demwazèl la k vin vann mwen. M di, waw! Ay, m potko konn pepit bagay. M di, waw! M di, shit! Epi manman l te la, m ap eksplike manman an bagay sa yo, kòman l bèl, kòman l bagay, ou konprann? M ap tou felisite l pou pitit la. Oh, yo fè m peye aleken an 500 goud. Adje, yo bon sou. 150 goud ou manj yon aleken wi. Bon si w ap mete 2 ze sou li, li pou 200 goud. E sa k fè fanm yo k ap pete santi konsa? Wè li nan aleken kounya men l nan ze. Non, lè w mete ze sou li, li gon gou Sa k fè fanm yo k ap pete santi konsa? E pa vre, Bensy. Lè w mete. Kap klas la kou mouton anlè l pa fè m sa. E sa k fè fanm yo k ap pete santi konsa? Kounya m konprann. E poze yon lòt kesyon ankò, m bezwen w fè kado a wi. Wi, poze m kesyon konnen m ap konnen, lè fini pa pale vit. Ok, pa gen pwoblèm. E de pye chita sou kat pye, de pye vini pou l mòde de pye, de pye pran kat pye l tire dèyè de pye. Si w ap ban m kado, menm si ban m kado, e pa nan dòk m ye pou w ap poze m bagay m pa ka konnen. A cheri, kapwaz. Manzè kapwaz cheri, sa fasil manzè kapwaz, sa fasil. Guys, tapote pataje. De pye chita sou kat pye? Kat pye, de pye chita sou kat pye. De pye vini pou l mòde kat, pou l mòde de pye, de pye pran kat pye, l tire l dèyè de pye. Ti zanmi, ann serye. M pa konprann Bensy. Ok, ban m ale pi slow. Depi yon moun ba anba live la, m fè moderatè m nan bloke l. E m pa vle nou pale. M pa vle nou pale non, m pa vle nou pale. Poze nou. Si n bezwen live la bèl, si n bezwen plezi, si n bezwen enjoy, pa kite m poze ti zanmi an kesyon. Pou m pa vle fèmen kòmantè a, paske se la pou n fè ti abòne nou. E la pou n fè abòne. Nan ekri kole, nan ekri pase pran m. Kite n fè ti abòne. Ou konnen son timoun 2000 m ye, m pap konn bagay sa yo non. Tande, tande, tande. Timoun 2000, li pa 2000 ankò non manman, ou pase a 26 wi. Non, 21 m di w m gen wi. Oh, manman, enben moute l ap moute wi. 2000, 2026, ou pase a 26 wi. Ann ale. An non, ou pral konn jòj. Ann ale. M pa konnen. Pou l mòde de pye, de pye fè defans li, l pran kat pye, l pouse kat pye. On moun avèk on chen k ap goumen. E pa sa? Ban mwen l byen, ban mwen l jan m kòmanse a, ban mwen l byen. Ok. Chen an ale pou l mòde moun nan. Moun nan kouri nan mouda chen an. I goumen ak chen, i fè chen an pa mòde ankò. Non. Li l ap bon wi, li manke sans. De pye chita sou kat pye, kat pye vini pou l mòde de pye, de pye pran kat pye, l tire l dèyè de pye. Li tire l dèyè kat pye. Ok. Ya. E jan w atantif la pou tande m nan wi. Oh, bon, m bezwen konnen. Ok. Yon moun ki chita. On chen ale pou l mòde l, epi moun nan kouri dèyè a chen an. Kounye a chen an tounen pou l mòde ankò, moun nan kouri nan mouda l. Li manke, li manke, li manke. W ap jwenn li, w ap jwenn li, men li manke, li manke. Sa l manke? Ok, mande moun anba live yo. Guys, èske l pa manke? Moun yo kisa l manke? Èske l pa, non, pa di sa l manke guys. Èske l pa manke, wi ou non? Èske l pa manke? Li manke. Bon, byen di. Tande, de pye chita sou kat pye, kat pye vini pou l mòde de pye, de pye pran kat pye l tire l dèyè kat pye. Ok. On moun ki chita sou on chèz. Chèz yo gen kat pye. Kounye a gon chen ki vini pou l mòde moun nan ki chita sou chèz la. Kounye a moun nan leve kouri nan mouda chen an pou chen an pa mòde l. Li manke toujou. Li poko janm bon. Bensy, w ap fè, w ap mete mi nan domino. Mande moun anba live yo pou wè si l bon. Mande moun, depi l bon m ap di w li bon. Guys, tande m byen. De pye chita sou kat pye. Kat pye vini pou l mòde de pye, de pye pran kat pye l tire l dèyè kat pye. Ok, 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 ok. M ap redi. Yon moun ki chita sou yon chèz. Kounye a, gon chen ki vini pou l mòde moun nan. Kounye a moun nan ale, li pran chèz la, li voye l nan mouda chyen an. Ou konn sa k fè w pèdi? Moun nan pa t sou yon chèz, se yon ti ban k t anba mouda l. Men sa k fè w pèdi. Ban pa gen kat pye, Ben. Se chèz ki gen kat pye. Kòman ban pa gen kat pye a? Ban gen. Nou pral, ban m chache yon bagay pou ou la. E nou pral, nou pral, nou pral, nou pral. Ok. Depi w reponn sa m pral di w la la. W ap fè 1000 dola ameriken. 1000 dola ameriken? Yes. Gwo lajan wi. Gwo lajan. W ap tande m? Pa poze m kesyon di non. Non. Èske w ap tande m? Ok. Kiyès ki te koud rad ki te sou Jezi a lè l te Galile? Ben, m konn sa wi. Ban m reflechi. Ya. Ban m gade, ban m gade, ban m gade, ban m gade. Ban m gade, ban m al pran linèt la. Catherine Flo. Catherine Flo! Vibe Kreyòl, ou mèt al pran linèt la wi. Talè, talè, ban m gade, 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 ban m gade. Ban m al pran linèt la. Ben si w pete kòken wi. Ok. Ok. Ant poul la avèk ze a, kiyès ki fèt anvan? Ant poul la avèk ze a, kiyès ki fèt avan? Bagay sa ou pa ka kouri di wi oubyen non, fò m ta detaye pou m ba w li. Bondye. Eben cheri a pa m la, ou pa ban m detay la. Emi baby sa s on sijè filozofik li ye, m pap ka reponn li konsa. Cheri doudou, m ap tande, ou mèt ban mwen l jan w vle a, ban mwen l jan w vle a. Fè rezime a pou nou, ban nou yon ti bagay ladan l. Ok. Si poul la te la avan. Ann ale, tande m, tande m. M ap pale fò, tande m k ap pale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, si poul la te la avan, kisa ki kreye poul la? Si ze a te la avan, kisa ki kreye ze a? Donk, m fin pa ka konkli pou m di si se poul la ki te la avan ou si se ze a. Non, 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 gade, gade, ou wè la, ou wè la, la e zam ou rale sou mwen. Mwen mande w, ant poul la avèk ze a kiyès? Annik di m youn. Si l li menm, m ap mete yon vòt, moun anba live yo ap di se li menm. Si e pa li menm, m ap di se pa li menm. Ant poul la ak ze a, kiyès ki te fèt anvan? Ze a. Ok. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Enfliyansèz ki la, nan TikTok la la, ou konnen yo? Ki te Ayiti, lòt bò dlo, ou konnen l? M konnen kèk nan yo. Ok. Kou m 5 santimèt. Kou l 4 mèt. Nou ansanm. Nèg fidèl, nèg fidèl. Wè, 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 wè. Wè sa l fè la? Ou wè jan, ou wè, ou wè jan, ou wè jan ti miss la fè koup la? Men kesyon yo fasil, fò ta reponn nenpòt 5. Oh, tout 5? Non, li pap 5. N ap jwenn kanmenm, n ap jwenn kanmenm. N ap jwenn kanmenm, n ap jwenn kanmenm, n ap jwenn, n ap jwenn kanmenm. N ap jwenn kanmenm. Èske w la? Ou di m ou gade yo, ou konnen yo, pa vre? Ok. Semèn pase. M te nimewo uno, kounye a m nimewo 100. Semèn pase te nimewo 1. Semèn sa nimewo 5. Non, 100. 100? M pa pale panyòl. Nimewo 100. Ralph. Ok. M ap manje lajan lan jodi a. Li konn pa bay la. Li konn pa bay la. Li gade pa bay la. Ok, èske w la? M la, m la. Ok. Nan foli men la, nan foli renmen etranje, men m pran nan egare. Nan foli renmen etranje pran nan egare? Fi ki renmen joure a, madan Jacob. Ok. M pa di anyen. Nou wè? W ap mennen nan zen piti. E pa mwen non, se bon m ap defann nan ok, ok, ok. Ok. Pa fè zen ak m non, m pa kapab, m pa ka nan zen. Menm si. Non, w ap nan zen. E chak fwa m ap gade bagay sa. W ap nan zen. 10 000 moun, fè ti screenshot non papa. Ok, ou la? M la. Ok. E m te Ayiti, ou rete yon dènye kesyon sa ou rete pou reponn. Si w rate l n ap pran 5 ankò. Ah! M te Ayiti. Sa son final koup du mond wi. Tande m byen, w ap tande, w ap tande m byen? Ok. M te Ayiti. Mwen kite Ayiti, mwen rantre Sendomeng. Mwen kite Sendomeng, m al Meksik. Men pandan m te Sendomeng, E non, si m ba ou l konsa w p ap konprann li. L ap twò di pou ou. Ok, ban m ba ou l konsa. Krik! Krak! Ban m non 3 nèg ou konnen ki renmen avèk yon masisi sou rezo a ki dakò afiche l. Si w ka pa kapab ou mèt ban m non youn. Ki renmen ak masisi ki dakò afiche l? Enhen, ki live avè l, ki toujou la avè l tout jounen. Ti nèg a Mendel la wi. Kiyès? M pa sonje non l. Jiji pè m pa kòman li rele? Ou pa sonje non l? M pa sonje non l. Ti nèg a Mendel la wi. Ah bon ou pèdi. M pa pèdi non. Lè fini Bensi ou avèk Janèt n ap damou tou. Ou ladann tou wi.